Jeff, ou ansanm avèk nou. Di nou egzakteman pou ki rezon pote boure sa sou moun Akayè? Sa k pase? Paske ou te di nou p ap atake Akayè. Bon, m panse kòmsi, men kòman bagay yo ye menn, nan menm jan nou te di l deja, m panse Babekyou te di Garry Conille sa deja, e l te di tout nèg e ki vann peyi a la, jounen jodi an la, ki prezan la yo, nèg y ap rele manm CP, kòman jan yo rele yo a, m pa konnen. Ay mwen premye fwa depi lè m fèt, nan nesans mwen, m ap viv peyi m gen tout moun sa yo k ap dirije ladan l. Oke? Babekyou te di nèg yo sa deja, l te di nèg yo, si yo pa fè dyalòg, y ap mennen peyi a nan yon gè sivil. Kòm se sa nèg yo te bezwen, enben se la y ap vin a peyi a. Nan mache chache yon seri de vòlè nan lòt zòn, ba yo zam, ba yo kòb an kachèt, fè yo fè brigad, ap touye moun k ap sot nan katye popilè yo, enben nèg yo ap mennen peyi a nan gè sivil la, y ap jwenn li. Kòm yo te di lè n t ap mande dyalòg la, e pè nou te pè, men kot perèz la ap rive la. Nèg yo tiye 5 moun pou mwen la. 5 moun legliz zam misyonè. Nèg yo di moun yo e bal y ap pot pou mwen Kanaran, nèg yo asasinen moun yo nan fè radòt brigad. Kòm mwen te, misye te ekri m yon lèt m te reponn li. Jounen jodi a la, misye reponn m, ekri m yon lòt lèt ankò, m oblije re-reponn li. Premye fwa l te fè videyo 2 timoun, ke m pa t okouran de yo, m pa konn timoun yo. Li te pran yo, l filme yo, li di, m voye timoun yo al kontwole pou mwen. Oke, enben, jodi a la, misye rive tiye 5 moun pou nou, ki se moun legliz, nan zòn nou, nou konnen moun sa yo pa nan anyen. Kòm pa gen Leta, moun ap mouri tout kote sou wout ayewopò, bò 3 me, moun ap mouri tout kote sa yo, pa gen Leta ki pou pran, ki pou pale pou moun, Leta ki gen la, se pou vann peyi a a blan sèlman l prezan. Nou menm, n ap fè jistis prive pa nou an la nou menm. E, menm jan n te di moun Akayè yo pa t ka konprann, enben, moun sa yo k mouri a, yo pa chen. Yo pa chen. Yeah. E, pale nou non de moun sa yo ki mouri yo, èske se fanm oubyen gason yo ye? 5 dam misyonè. 5 dam misyonè ki mouri, k ap pase, yo di, lefètke moun yo di se Kanaran yo sòti, yo di se bal moun yo ap pote pou bandi. Yo pa jwenn moun yo anyen, yo jwenn moun yo a bib yo, avèk bagay moun yo nan misyon yo sòti. Yo tiye moun yo. Moun sa yo pa rantre lakay yo. Ok, m panse ke lè misye te fè video timoun yo, m te jis reponn misye. Men kounya la, li tiye moun pou mwen, li lojik pou m reponn li a kout zam. Yeah. Lè n ap fè sosyal la n ap pale, ou yon ekip moun ap voye moute, fè bri sou rezo, fè makak, e menm nou menm k ap fè sosyal la k gen zam nan. Moun nan bezwen gè n ap ba l gè, li bezwen sosyal n ap ba l sosyal. Ok, men e pou fanmi moun sa yo, èske ou gentan idantifye fanmi moun sa yo, èske nou gentan chita, ou gentan chita pale ak fanmi moun sa yo? Mwen chita m pale avèk fanmi moun yo deja, men ou konnen peyi a la son peyi ap travèse yon moman kote kenn moun pa ka pran rezo fasil pou parèt vizaj li, se sak fè m pa prezante fanmi moun yo depi lè nouvèl la rive jwenn mwen paske fanmi moun yo avè m, okontrè e mwen menm ki ap ede yo kòmsi konsole yo, paske imajine w moun yo e moun legliz yo ye gen bagay tou y ap pè antre ladan l, se sak fè m poko fè moun yo pran medya pou yo, paske ou konnen peyi a m mèt di w. Pa gen bandi vre, pa gen pa bandi, pa gen polis, pa gen, tout moun a zam la nèt e yo k chèf. Yo tiye lè yo vle, yo fè sa yo vle. Sa vle di menm moun sa yo la kounya la, yo ka al pran rezo la, yo parèt figi yo, yo pral parèt kòm sib pou yo mouri pi devan. Ou la? Men trè byento, m gen pou m fè moun yo pale. Men moun sa yo ke nèg Akayè tiye, nan ki tranch daj moun sa yo ye? Bon, m kwè moun sa yo moun ki ka genyen ladan yo ki nan karantèn, genyen ki nan trantèn. Genyen ki nan trantèn, m kwè gen yon, pa gen yon demwazèl ladan yo ki gen 29 an? Wè, gen yon demwazèl ki gen 29 an ladan yo tou. Apre sa, m kwè gen rès moun yo, moun ki aje, ki nan trantèn, pral nan 40. Men èske yo pa mouri kite pitit? Wi, wi, gen ladan yo ki gen timoun, wi. Gen ladan yo ki gen timoun. Sa vle di, imajine w, e se pa premye moun moun Akayè ap tiye. Moun Akayè tiye anpil moun nan barikad ou wè yo fè lòt bò a, nan bagay sa vle di, si Leta pa ka pran responsablite l pou l leve barikad yo, pou se cha oubyen bakòp li mete pou l gen kontwòl Akayè, kout zam ap oblije ap chante. E konsa l ye, pa gen Leta, ke mwen menm pran kontwòl Akayè, e fini. Si Leta li menm li la, e pa pou di l ap pale de ensekirite, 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 yon moun ki fè brigad k ap tiye moun konsa, li pa nan ensekirite li menm. L ap met sekirite sou otorite kiyès li fè zak sa? Yo, sa vle di tout moun nèt on sèl bagay ensekirite, dayè tout moun wè, mwen menm, Kanaran pa gen wout bloke, pa gen barikad ladan l, e pa gen vòl ankò nan Kanaran, ni sou wout nasyonal bò kote nou yo. On moun ki bloke wout Akayè k ap fè bagay sa yo, sa l jwenn nan e santans li l ye. Men sou wout bò kote pa w la, wout nasyonal la, èske ou bay pasaj? Tout moun Akayè toujou pase la bèl e byen. Moun Plato Santral, tout moun pase la, pa gen barikad la, pa gen kote k bloke la. Pou w wè videyo kote m ap fè, se wout Bon Repo a m ap plen poutèt li te kraze. M ap ede moun yo nan Bon Repo la. Imajine w kounye a pou moun Akayè ap tiye moun pou mwen, moun ki sot bò lakay mwen. Wi, m wè imaj yo bò kote Bon Repo, kote traktè, kote kamyon ap bote ranblè pou ranbleye wout yo. Men èske toujou gen pòs peyaj? Paske gen anpil plenyen pou afè peyaj la. Non, ban m di w, pòs peyaj la pa ka plen, bon majistra Mibalè a met pòs peyaj. Mwen menm m te gentan retire bagay pòs peyaj la, men lè majistra fin mete l la, m wè se yon bagay ki legal li ye. Majistra gen lidèchip li nan komin Mibalè.